Kenbe 50 ewo sa nan men w. Non, non, pa bezwen, pa sezi pou kantite m ba w a. Se konsa m ye. Lè moun nan fè yon travay pou nan nesesite m ap jere w. Men nou lejè anpil nan sans sa a. Yeah, yo pale m de ou anpil, kòmandan. Yo di m se yon bon moun ou ye. Non, non, apre Bondye, mwen menm se reprezante lapè e lamou sou latè, oke? Bòs la, si w wè w ka fè m kado bagay. Talè, talè, talè. Sivouplè, bòs la, si m ka fè w kado bagay. Sa w bezwen la a? Sivouplè, si w ka fè m kado ti kòb. On ti kòb ou bezwen menm? Wi. Nèg ki vin mande n kòb. Kote nèg k ap pale a? Oh! Oh! M fè on vire, fè on vire, fè on one two baz mwen. N a fè on monnen dola pou w lè w tounen n a ba w l baz. Mesye oh! Kounya a laj piti sa ye la, kounya si y ap tire wotè dòm, l ap kouche, l ap fè pleonas wi. Kisa pa di monchè, Farouche? Misye te mèt te chita sou yon bwat lèt ke l ap pran atè Megby. Ou fin di l wi baz. L ap tante piti a mesye. Si m kwaze sa nan lari mwen m ap kouri wi. Baby, sa k ap vin la? Ou pa janm p ap veye fanm ou menm. Non monchè sa klere monchè. Ou djòl dore wi. Sa se yon zanj terès bòdè k ap mache sou de pye l wi Megby w ap di m depi m wè fanm m epate. Ou gen pwoblèm menn, ou gen pwoblèm baz. Megby sa se yon latina trè trè sansyèl k ap vin la wi. E bèl madam, sa va? M ka ede w silvouplè? Waw Megby m renmen pawòl sa. Sèl jan w te ka ede m se pran m vole nan paradi a kote ou rete nan syèl la antanke zanj pou m fè yon ti tan avè w. Etandone m kwaze w sou latè, gen de opòtinite m pa ka pèdi. Ou ka fè m kado nimewo telefòn ou silvouplè? Talè, sa k pase w? Ki pwoblèm ou menm? Pwoblèm chouchou. Ou wè m se yon moun ki gen pwoblèm? Men m pa konprann. Baby, Megby li vrèman veridik wi. Pwoblèm mwen chouchou se yon bèl timoun tankou w nan kòmansman ane difisil konsa w ap mache pou kò w. Sa w rele menm? Ban m mete nimewo w la mwen silvouplè. Non, ou pa oblije gen nimewo. Silteplè, eseye konprann mwen chouchou. Non. Eseye konprann mwen. M p ap ka ba ou l. Mete l la, met 609 la deja, met rès la mwen. Eskize madam. Bon bòs, m ap siye lontan pou ou la wi. Menm a papye ijenik m siye. Ou te mande m otorizasyon? Ou konnen e nan lari a n ye kòmandan, e nan lari a n ye. Sètadi, ou Eskize wi bèl bebe. Kòman bagay yo ye ou kou ban nou. N ap fè yon bagay pou misye Megby. Se kòmandan pa nou ye. Eben ok bro. Wè, ban m di w yon pawòl. Etandone kòmsi m wè w vrèman nan nesesite, m pa renmen monnen non. Pase, Megby, n ap bay misye 50 ewo a. Oh. Kenbe 50 ewo. Bay 50 ewo bay misye. Non, non, pa bezwen, pa sezi pou kantite m ba w a. Se konsa m ye. Lè moun nan fè yon travay pou nan nesesite m ap jere w. Men nou lejè anpil nan sans sa a. Yeah, yo pale m de ou anpil, kòmandan. Yo di m se yon bon moun ou ye. Non, non, apre Bondye, mwen menm se reprezante lapè e lamou sou latè, oke? E mwen si l al nan vil la pa tèlman oke. Megby. Li pa bon vre non, kòmandan. Depi an 1992, man. Sa a genlè li di pran twòp kou, brother. Gade, men, ou konn konbyen sa ye an ayisyen? Kòmandan, m pa twò konnen non, men m panse m ap. Chanje sandal, si pa gen bagay ou bezwen, p ap ka gentan fè l, w a fè m konnen. Ban m bouk la. Jamaican yo pale Jamaican? Yeah. Antoulèka piti, gad sa w ka fè. Ou konn sa w pral fè mwen la? E, fon ti mete w sou kote. Epi, met nimewo a mwen cheri. Nimewo pa m nan pou m mete pou ou? Wi, pa w la chouchou. Ok. Wè m te gentan met 509 la, m konnen w t ap ban mwen l. Wi. Pase bèl timoun pa fè moun soufri, nou gen bon kè. Non, pa gen pwoblèm non. Eben, m ap pikò pou ou wi, mèt ale m ap rele w. W ap rele m kòmandan? Mèsi anpil pou nimewo a bèl bebe. Dakò, pa gen pwoblèm. Yeah, m ap rele w. W ap rele m? Pwomi, m se talking about ou. Fò w rele m wi. M ap rele w. M ap tann ou. Pwomi. Bye. Au revoir. Bye. Oh, ou te gentan kenbe l Megby? Ok, bon travay, bon travay, bon travay. Zanmi, flanke m monnen k nan men w lan. Kòmandan. Fè vit ban m kòb la, papa. Ki lamann ki tonbe an 2024 la? Yo te gentan predi sa nan yoskòp ou? Ki lamann? Monchè kòmandan, sa w ap fè m la? Konsa w vin bon sou nou? Ki lamann ki tonbe an 2024? Ale, papa. Oh, tout siye sa. Kòmandan. A lamann sou bay?